Roody Roodboy, depi un certain nombre de temps, deside pa twò kolabore avèk medya. Donk misye pa twò kolabore avèk laprès, e sesi, nan dènyè mizik atis la sòti la a, li pa pran jounalis pou vin fè konferans de près, li pa pran jounalis pou fè entèvyou, pou anonse anyen, donk li fè tout afè l pou kò l. E sa sisite yon avalanch de reyaksyon bò kote anpil nèg ki nan medya, anpil konfrè jounalis, anpil animatè, donk yo opine sou bagay sa. Donk chak moun gon fason yo wè l, mwen menm tou, m gen opinyon pa m, m gon fason m wè l. E nan videyo sa, m pral souliye 2 aspè enpòtan ki gen nan bagay la. Men an pasan m ap di w ke sa m pral di la yo, se pa grave sur la pierre, donk se pa de bagay ki syantifik. Donk se opinyon pa m, se fason m konprann li. Ou ka pa dakò avè m, ou ka jisteman avanse opinyon pa w tou, swa atravè yon kòmantè, di kòman w konprann li. Men jis avan m ale dans les détails, m ap envite ou menm k ap gade nou pou abòne chèn YouTube nou an. Si w poko abòne, abòne chèn YouTube nou an, subscribe now. So abòne kounye a la nan chèn YouTube la, pataje videyo a, kite yon kòmantè pou nou. Donk se inik fason w kapab ede n avanse. Si w ap gade n sou Facebook, w ap like paj Facebook nou an, swiv paj lan. Nou bezwen plis followers sou Facebook lan tou. Donk ou kapab follow nou, swiv nou. Sou Instagram, se ankò la menm choz. W ap follow nou, donk w ap pataje videyo a pou nou, donk yon lòt moun kapab wè l, konsa ou kap ede nou grandi. Roody Roodboy deside pa kolabore tèlman avèk medya ces derniers temps. E dans un premier temps, m panse ke misye ka gen kèk griyèf, kèk pwoblèm avèk kèk nèg ki nan milye a, kèk animatè, paske dèfwa gen kèk animatè ki on ti jan asid avèk kèk atis. Donk nèg yo avèk mikwo a tou, dèfwa yo ka ba w kèk ti frap. Donk dèfwa nèg yo konn pa tonbe dakò sou yon pakèt bagay. Donk atis la dèfwa ka wè jounalis la oubyen animatè a kòm yon advèsè. E sa konn kreye dè pwoblèm. Donk sa yo repete souvan. Lòt kalkil m fè, se ke Roody ka fè yon kalkil ki esansyèlman ekonomik. Pa egzanp, misye ka konstate viziblite li, popilarite li. Donk, li gentan gon fanbase, Roody gen anpil moun ki renmen l, anpil moun k ap swiv li. Donk, li ka fè yon kalkil nan tèt li, li ka di, ok, donk, si l gen popilarite sa a, donk, li gen ora sa a, e li gen yon odyans k ap tann li, donk, li ka konsidere mizik l ap fè a kòm yon pwodui de komèsyalizasyon, epi li pwopoze l dirèkteman a fanatik li yo ke l konsidere kòm yon kliyantèl. Donk, li fè yon kalkil dirèk. Li pwodui mizik la kòm yon kontni, li komèsyalize l, li mete l ki kote? Sou makèt yo, sou platfòm ki disponib an liy yo, pa egzanp, Apple Music, iTunes, li mete yo petèt sou YouTube. Donk, moun ki ka al achte l, al achte l. Moun ki ka al gade l, li fè view yo sou YouTube, epi li fè kòb la dirèkteman. Donk, sa a, m pa gen pwoblèm avè l. So, business wise, Roody Roodboy kòrèk. Sa se aspè biznis la. Men, aspè biznis sa a, li kòrèk, se toutotan ke tandans la favorab pou ou tou. Donk, se toutotan ke w ap mennen. Toutan w ap fè pwogrè, w ap fè siksè, ok, ou ka pran tout responsablite w pou kò w, ou mete medya de kote, ou mete mizik ou sou iTunes, tout kote moun ka al achte l, yo renmen w, y ap swiv ou, y ap al achte l. Mete l sou YouTube, nan inèdtan, l gentan fè konbyen milyon view, pa gen pwoblèm. Men se lè kounye a ou vin an pèt de vitès. Kounye a la moun yo kòmanse pran eka. Ou kòmanse pa gen menm enfliyans ou te gen an, se kounye a la ou pral wè enpòtans medya a. Donk kounye a la, piske ou te mete medya sa de kote, lè w vin an pèt de vitès kounye a la, ou vle solisite medya sa, èske jounalis sa yo, animatè sa yo, pral pran w pou yo epole w, pou yo retounen pwojte w ankò? Paske medya jwe yon wòl enpòtan nan pwojeksyon. Donk, lè w kòmanse pèdi vitès, w ap bezwen medya pou pwojte w. Paske lè w gon mizik, ou bezwen l fè hit, ou ka pa ka fè l fè hit pou kò w, menm si w popilè. Paske fanatik ou yo, ou konsidere kòm yon gwoup inik. Ou depoze mizik la la a sou YouTube, dan 24 è pa egzanp, y ap gen kiryozite a, yo kouri al gade l. Lè fanatik la fin gade l yon premyè fwa, li replay li, oubyen l gade l 3, 4 fwa pou jounen an, sa ka rive pou jis mwa a, pou jis ane a fini, li pa tounen sou YouTube al chèche menm mizik la ankò pou l al nan tande l ankò. Donk li ka pa tounen, li ka pa bay tèt li kòm yon devwa pou l tounen al chèche mizik ou an. Li ka pa gen tan pou sa. Men, radyo tradisyonèl, televizyon yo, yo gon playlist, yo gon emisyon chak jou. Donk, y ap pwopoze odyans la mizik la au jour le jour. Moun nan ka leve maten an la, se pa mizik ou a l te vle tande, se pa li t ap chèche. Men stasyon de radyo li kapte a, se mizik pa w la y ap jwe. Donk, li oblije rete tande l. Ou konprann? Sa vle di, medya a, li ede nan pwojte. Donk, e pou yon mizik vin yon hit, gon kantite è de difizyon mizik la bezwen. Se radyo k pou ap jwe l, televizyon k pou ap pase l, moun ap tande l, y ap kapte l, yo kòmanse ap konnen refren yo, y ap konnen melodi yo, yo kòmanse ap konnen pawòl yo, y ap chante l nan lari a. Se konsa pou l vin yon hit. Donk pou kò w, osi popilè ke w ka ye, ou ka pa ka fè mizik ou a tounen yon hit. E osi bon mizik la ka bon, ou ka pa ka transfòme l an hit. Donk, lòske w ap fè mizik kòm pwodui de komèsyalizasyon, pa egzanp, ou pran l, ou mete l sou medya dijital yo, donk, se vre, dans les premières heures, mizik la ap ba w enpak ou dezire a, men lonjevite mizik la, ou pa ka konte sou li. Paske se pa chak jou yon moun pral leve al chèche w sou YouTube pou l tande w. Men medya tradisyonèl la gon emisyon chak jou kote ke yo ka di ok y ap boost ou pou 3, 4, 5, 6, 7 mwa. Y ap jwe mizik la jis li tounen yon hit. Michael Jackson, tout popilarite popilè a, te gen kontra de difizyon avèk yon pakèt televizyon, yon pakèt radyo pou ap jwe mizik li non-stop. So, nan prèske chak emisyon, chak jou, au jour le jour, y ap jwe l. Se konsa li gen enfliyans planetè ke l te gen an. Donk gen kèk medya entènasyonal tou, yo gen kontra de difizyon avè yo, staff la ap panse pou li. Donk se pa atis la sèlman. Siksè Michael Jackson pa depan tou senpleman de li. Se tout yon staff k ap panse, k ap siyen kontra de difizyon tout kote, y ap pwojte l. Donk yo fè l etann sou tout teritwa a. Donk ou ka bon, Roody Roodboy se yon gwo bout talan, anpil bèl mizik, mizik yo bon. Men osi bon mizik la ka bon, si l pa gen kantite è de difizyon l bezwen pou l vin hit la, ou ka fè mizik, bèl mizik, epi ou wè yo fè yon mwa, 2 mwa, 3 mwa, epi yo disparèt, paske rezo sosyo yo se konsa l ye. Se yon mizik eklipse yon lòt. Jodi a ou lage sa, yon semèn aprè ou lage yon lòt, li rantre pa w la. Donk w ap bezwen medya pou kontinye ap boost ou. Donk m panse ke si Roody Roodboy wè l sèlman sur le côté business, it's ok. Ou ka di ok pa rapò a siksè ou fin fè, ok ou chwazi w ap pran rekil, w ap just fè mizik ou mete nan YouTube, mete sou Apple Music, mete sou iTunes, mete sou Amazon, mete nenpòt kote yo vann mizik, ou fè kòb ou, that's it. Men si w vle fè yon karyè mizikal, ou vle kontinye fè siksè, w ap bezwen medya a. Paske sa li enkontestab, ou pa ka fè siksè, ou pa ka fè hit san medya. Donk se konsa m konprann li. Ou menm k ap gade videyo a, ou ka pa dakò avèk opinyon m. Si toutfwa ou pa dakò, ou ka toujou fè yon kòmantè. Epi pa bliye pataje videyo a. Ok, pataje videyo a, abòne chèn YouTube la. Si w ap gade m sou Facebook, like paj la. Si w ap gade m sou Instagram, follow nou. Epi pa bliye, n ap rejwenn ankò nan yon lòt videyo. Non pa m se Arsène, se yon plezi m te rejwenn nou nan videyo sa a. Bye bye, tchaw tchaw.